Alpine Pierre, ou se pòtpawòl komite k ap jere kanal la. Ki satisfaksyon nou osen de komite a? M ap salye w patriyotikman. Nou gen yon mwa edmi depi nou te vin retwouve peyizan yo la, ki aprè yo te fin pèdi 3 ou 4 kanpay agrikòl yo plante, yo pa ka rekòlte, te deside di kanal la t ap konstwi, li te sanse nan wout pou l fin konstwi. Epi y ap pèdi rekòlt pandan anfas yo la y ap gade vwazen yo a k ap fè bèl rekòlt. Yo te deside yo menm yo pral vin konekte kanal la avèk rivyè Masak pou yo jwenn dlo pou yo awoze jaden yo. Se konsa 30 out yo te kòmanse travay ak pikwa, ak pèl ak pikwa pou yo te fouye, fè fouy lan pou yo te rive konekte kanal la avèk rivyè Masak pou yo te jwenn dlo. E se konsa otorite leta te vin chita pale avèk yo, aprè prezidan Abinader te al pote plent. Bon, otorite leta nou an te desann vin pale avèk peyizan yo, men peyizan yo menm yo te di yo p ap kanpe paske travay la kanpe depi 2 zan, epi yo menm yo gen tè yo la, yo pa ka manje, yo pa ka voye timoun yo lekòl, y ap vin fouye kanal la nenpòt jan paske se sa depann, vi yo depann de sa. E yo di si yo ta mouri, Dominiken ta tire yo la, yo pa gen anyen y ap pèdi ke lamizè. Se te objektif sa, se te motivasyon sa peyizan yo te genyen pou te vin fouye kanal la. Il arrive que 5 septanm, mwen kwè, prezidan Abinader deside fèmen fwontyè li san l pa anonse pèsòn, otorite, ni o nivo lokal, ni o nivo santral ann Ayiti pa okouran ke fwontyè t ap fèmen, epi nou leve yon jou, nou wè fwontyè fèmen. Men lè yo vin fèmen fwontyè lan, yo deside fè yon videyo ap sikile kote nou wè dè zanjen lou avèk dè militè byen ame ki di y ap vin sou fwontyè lan pou yo vin kraze travay peyizan yo ap fè. Ebyen, se konsa tout moun Wanament, nou te soti Wanament an blan, nou vin sipòte peyizan yo la, paske sa, selon sa m aprann, sa prezidan Abinader te konprann, piske nou menm nan Wanament, nou fè komès o jou le jou avèk yo, nou viv an kèlke sòt, an grann pati, nou viv de fwontyè, l konprann lè sa te rive, nou ta pral desann vin jwenn peyizan yo la pou nou fè peyizan yo kanpe. Ebyen, se te byen konte, mal kalkile, Ayisyen ou pa jwe ak diyite pèp sa a. Ebyen, tout moun Wanament desann vin pote sipò. E fò m di w, jou sa a, yo te di m, Dominiken pral vin lannuit pou kraze travay la, mwen menm, mwen dòmi sou kanal la. Depi lò, mwen bò kote peyizan yo, n ap mennen batay la, epi pandan n ap mennen batay la, nou vin fè yon gwo dekouvèt ke tout Ayisyen, tout sa nou pa te imajine ke Ayisyen, ni ann Ayiti, ni aletranje te ka fè, yo fè l. Tout Ayisyen fè yon chèn, yon sèl chèn solidarite otou de travay sa, paske yo di nou gen dwa nou, nou nan bon dwa nou, nou gon resous idrik pataje avèk la Repiblik Dominikèn, kote atik 10 Trete de paix, d'amitié et d'arbitrage 20 fevriye 1929 lan di ke pataj rivyè lan fèt, dwe fèt de manyè jis e ekitab. Sepandan, gen yon pwoblèm nan pataj lan, paske ke jiskaprezan, Repiblik Dominikèn gen 12 ouvraj sou rivyè lan, nou menm nou pral eseye fè yon sèl, epi yo kanpe. Prezidan Abinader kanpe avèk pretansyon ke l se mèt de lil, li di nou p ap ka ouvè kanal sa a pou peyizan jwenn dlo, paske yo menm y ap pwodui pou nou manje, fòk nou tann yo pwodui pou yo ba nou manje pou nou ka manje. Ebyen, sa revòlte tout Ayisyen, epi tout Ayisyen fon chèn, nou di kanal p ap kanpe, kanal la ap fèt. Premyèman, pou nou montre, pou premyèman, pou tè peyizan yo awoze, pou yo bay nou manje, pou nou manje bon jan manje de kalite. Dezyèmman, li p ap kanpe, paske fòk nou montre Abinader ke li pa mèt de lil. Nou se yon peyi souveren, nou se yon peyi lib e souveren, nou gen dwa pou nou deside, nou gen dwa a lotodetèminasyon pou nou deside, pou nou, se nou menm ki deside desten nou. Kanal la gen yon lòt aspè, se yon senbòl de diyite ki fè tout Ayisyen santi kounye a, nou se moun sa yo te fè nou kwè a, li pa sa. Nou se desandan Desalin, nou se desandan Kristòf, nou genyen modèl. Chemen an te trase pou nou deja. Ebyen, n ap swiv chemen an pou nou fè kè zansèt nou yo kontan, paske Ayiti pa ka rete sa l ye. Yon pèp ki goumen, ki kontre pwisans enperyalis depi 1804, yon pèp ki chanje òd ekonomik mondyal pandan tout grann pwisans yo t ap fè richès yo sou lesklavaj, pa l'exploitation de l'homme par l'homme, ebyen, zansèt nou yo te kanpe, yo te envèse kesyon sa a, yo te di tout moun fèt. Byen ke nou sonje deklarasyon dè dwa de lòm an Frans te di, tous les hommes naissent et demeurent libres et égaux en droit. Ebyen, yo menm, yo te fè l pou yo menm, paske yo te konprann se yo ki te moun, ti nèg nwè pa te moun. Ebyen, nou vin pwouve yo ke nou se moun. Nou se moun ki kwè nan libète, nou se moun ki kwè nan tout moun. Se sa k fè papa nasyon an te di, tè sa se terre de liberté. Vokasyon nou kòm pèp, se vokasyon de libète. Nou pa ka rete ak moun. Paske nou genyen batay ki te mennen pou nou te gen gwo sakrifis, te gen san ki te koule pou nou sa nou ye jounen jodi a. Se pa moun, e pa moun nou t al ede kounye a ki ka fè nou konprann ke yo menm yo ka anchene nou ankò. Sa p ap janm rive fèt. E se sa, se youn nan satisfaksyon ke m genyen de inisyativ sa ke peyizan yo te pran. Lòt satisfaksyon m genyen, se ke nou pa rete sèlman nan yon lit initil avèk la Repiblik Dominikèn, nou menm Ayisyen kotize, Ayisyen bay lajan, Ayisyen bay fè, Ayisyen bay siman, Ayisyen, bòs Ayisyen vin travay de manyè benevòl pou pèmèt travay lan fèt. Se yon konbit ke nou genyen la. Anpil moun k ap viv kounye a pa konnen sa ki konbit. Men konbit lan se lè mwen menm m a pral plante, nou tout ki gen jaden bò kote m nan, nou vin ede m plante, nou travay, nou manje, nou danse, nou chante ansanm. Ebyen se sa a ki retounen la. Tout Ayisyen, piti kon l ye, bon, gen moun ki pa bezwen bay menm, nou p ap atann ke tout moun ka bay. Men se montre nou solidarite a, montre nou nou konprann sa ki ap fèt la. E Ayisyen fè sa, li fè l byen. E sa fè pè. Paske m ap tande jounal yo, y ap joure prezidan, yo di prezidan an fè yon gwo erè, Abinader fè yon gwo erè. Li fè tout Ayisyen ini, paske yo konnen lè nou ini, kisa nou ka fè. Se sa k fè yo toujou ap fè mwayen pou nou pa janm ini, pou nou tout nou toujou ap goumen antre nou. Mouvman kanal sa, li gen peyizan, li gen vodouyizan, pwotestan, katolik, advantis, tout moun la, tout moun wè se afè Ayiti k ap regle la, se pa afè relijyon k ap regle la, yo mete Ayiti odesi de tout bagay pou yo di la, fòk nou soti, fòk nou soti byen, fòk nou fè yo respekte nou, e fòk nou pwodui manje pou nou manje tou, pou nou sispann manje manje ki chaje pestisid, k ap mete yon pakèt, fè nou akimile yon pakèt toksin nan ren nou, k ap ban nou tout maladi. Nou di kounye a non, ou wè fwontyè yo louvri, sa fè mal, fwontyè yo louvri, fwontyè nou, e pa ke l fèmen non, men yo pa jwenn moun travèse. Yo t ap atann, yo te gentan ap fete, yo konnen depi yo louvri, gen anpil nan lespri yo, yo rele nou ti grangou, gen anpil ti grangou k pral dèyè manje. Ebyen nou di non, lajan an pa ka nan pòch nou. Nou pa ka peze prè de 3 milya de dola nan ekonomi yon peyi pou fè nou kwè se nou ki nan mizè, se nou ki nan grangou. Nou di nou pa nan solisyon fasil yo ankò. Nou pa nan fasilite ankò. Nou pral retounen vè latè. Nou pral pwodui pou nou manje, pou nou transfòme pwodui, pou nou ekspòte, menm jan tout peyi souvren, tout peyi lib nan rejyon an ap fè l. Yo mèt retire konsomatè yo te konnen yo te genyen sou bò zile sa a, yo mèt retire sa nan lespri yo. Paske nou genyen de pwodui, nou genyen de pwodui k ap resevwa pri mondyal ke ki pa ka travèse an Repiblik Dominikèn la. Nou gen bon diri k ap pwodui nan Nòdès la. Fò m pale de yo, fò m pale de Kle k ap pwodui diri Bèl Nègès, yon diri de kalite. Fò m pale de diri Jakito, fò m pale de diri Kendi nan Nòdès lan la menm k ap pwodui diri. Kounye a, bon bagay sa ap aprann mwen. M pa t menm konnen si te gen tout moun sa yo k ap fè. An atandan nou reprann nou, paske nou konnen nou t ap konsome anpil, nou te nan parès, nou pa t vle pwodui. An atandan nou pwodui pou nou manje, se moun sa yo k pral ede nou. Paske mwen menm, lòt jou m sezi, yo di m kantite moun k ap soti Sen Rafayèl, tout kote. M te konprann mache Wanament lan pa genyen manje. Yo di m mache Wanament lan gen manje, li gen bon jan manje paske moun yo soti tout. E apati de tout revandikasyon nou yo, n ap mande, kòm se pa nou menm ki entèlokitè ki pral chita avèk Repiblik Dominikèn, n ap mande, nou gen anpil revandikasyon, si nou sonje gen 7 revandikasyon la ke nou pa bezwen antre. Men afè manje, si. si fwontyè a ta gen pou li reouvè, pou nou ta gen pou nou ta al achte manje la, annatandan, nou mèt vant nou. M ap mande fòk ministè komès pran responsablite l. Fò ministè de lagrikilti, atravè sèvis karantèn pou enspeksyon fitosanitè yo fèt kòrèkteman. Paske gen anpil manje la, ou tande yo te gentan ap fè chèlbè, y ap al chèche lòt mache. Gen anpil manje la yo te gentan gen pou Inyon Ewopeyèn. Inyon Ewopeyèn estime aprè evalyasyon pa yo ke manje sa yo, yo p ap aksepte popilasyon yo konsome l. Enben manje sa yo se yo y a pral fè plan pou ba nou. Si fwontyè a ta vin nou rive louvri nan tan sa yo k ap vini la, fòk nou menm, pèp popilasyon nou pral trè egzijan, paske nou p ap kite Repiblik Dominikèn ap tiye nou a peti fe, nou p ap kite Repiblik Dominikèn tiye e ekstèmine popilasyon ayisyèn nan. Trè byen. Madam Wideline, a konbyen ou evalye kantite de travo ki fèt la deja yo? Pousantaj li. Pa rapò sa ekip teknik lan di m, bon semèn dènyè nou ta sipoze avanse plis, semèn dènyè nou te gen yon pwoblèm ranblè paske nou konnen se mòn kas nou jwenn ranblè a, pèl ekskavatris ki t ap fè ranblè pou nou an te gen pwoblèm, sa mete nou an reta. Men pa rapò gwo travay ki rete nou, sa se kanal lan prèske fin krepi, endui prèske sou tout lin kanal la. Nou gen pon ki pral travèse, ki pral konekte de espas yo la, dalo a, e yo nan konstriksyon dalo a. Nou genyen tèt kanal la, pi gwo travay lan se tèt kanal la avèk sèy lan ki pou konstwi. Sa ap pran nou yon ti tan e l ka pran nou mwens oubyen plis tan pa rapò a materyèl ke nou genyen pou nou travay. Paske nou manke materyèl, yo ban nou yon lis materyèl ke nou bezwen e des engins lourds ke nou poko ka rive gen. Bon, nou gen yon enjen lou nou jwenn la, pou nou vini avè l, nou poko ka jwenn lobòy pou vini avè l. Sa yo, se pwoblèm ke nou genyen e ki nan wout pou rezoud. E si nou konte tout travay yo, globalman, travay ki fèt yo, nou a 60 pousan, a 70 pousan nan travay ki fèt deja yo. Sepandan, m konn anpil moun ap tann 18 novanm, pawòl 18 novanm lan pale anpil, men 18 novanm lan pa t janm dat pou inogirasyon. Se te yon souwè kowòdonatè a te fè, li di li ta swete nou gentan fini pou li inogire 18 novanm. Menm si nou ta prè nan dat sa yo, popilasyon pa dakò pou li fèt 18 novanm paske yo estime ke 18 novanm se yon dat istorik, kote nou te gen yon viktwa istorik sou lame napoleyonyèn nan. Yo di kanal sa a, lè l ap inogire, se yon lòt viktwa istorik contre l'ingérence de la République dominicaine dans nos affaires. Yo di fòk li genyen dat pa l pou nou selebre l chak ane. Se sa ki fè, menm si nou ta gen fini 18 novanm nan, li menm li pa dat pou inogirasyon kanal la. E n ap tou di, nou aprann ke OEA gen pou vin vizite, OEA gen pou evalye, men n ap di OEA, nou gen, si nou genyen menm dwa avèk la Repiblik Dominikèn sou kanal lan, nou di OEA li gen bagay nan men l. Paske OEA genyen 12 ouvraj pou li evalye, 12 ouvraj pou li enspekte avan l vin enspekte pa nou an. N ap di OEA voye je sou nou, sou Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, kote yo pa respekte dwa Ayisyen yo kòm moun an Repiblik Dominikèn. N ap di lè Dominiken yo rele anmwe, yo reponn. Men n ap rele anmwe pou fanm y ap vyole nan ayewopò an Repiblik Dominikèn, nou pa tande anyen. N ap mande kote Cour entèamerikèn de dwa de lòm, lè y ap vyole timoun, lè y ap vyole moun, yon ajan imigrasyon ap vyole moun, vyole moun nan yon ayewopò, kisa yo di pou Ayisyen? Lè etidyan ak paspò l nan men l, yo chire paspò etidyan sa yo pou yo rann yo ilegal, pou yo imilye yo, pou yo eksplwate yo jan yo vle. Voye je gade sa. Se pa rèl, e pa sèl lòt Dominiken pale pou nou tande, fòk nou tande lè Ayisyen pale. Mwen menm pèsonèlman, mwen se moun ki kwè fòk tout Ayisyen ta rete Ayiti pou nou konstwi peyi nou. Men, li pa, m pa gen pwoblèm ak kenn Ayisyen ki deside rete an Repiblik Dominikèn, paske fòk Dominiken yo, Repiblik Dominikèn siyen pwotokòl, li siyen konvansyon nan kesyon dwa imigran. Fòk yo respekte imigran ki nan dwa yo an Repiblik Dominikèn, paske depi w nwa, depi w po nwa an Repiblik Dominikèn, ou pa genyen dwa an Repiblik Dominikèn. N ap mande sa avan yo vin enspekte pou nou panse a moun avan yo panse a kanal la. OEA panse Ayisyen k ap pase tout mizè, k ap fin travay, yo rele imigrasyon, fè yo retounen lakay yo san peye. Panse a moun sa yo, panse a vi sa yo, paske vi Ayisyen pa vo anyen an Repiblik Dominikèn. M ap panse a moun sa yo pou nou an Repiblik Dominikèn. Nou bezwen èd toujou? Pou kanal lan? Wi. Wi, nou bezwen èd pou kanal lan toujou, paske travay yo, kontrèman a sa moun panse, e travay yo poko fini. Men mwen menm, m pa vle di nou bezwen tan, oubyen nou bezwen tan, an atandan ke ekip teknik lan bay devi estimatif lan, pou nou di nou genyen tan nan kès, paske nou pral bay rapò 19 novanm, komite a pral bay yon rapò 19 novanm k ap fè nou yon mwa depi n ap jere kesyon kanal la. Y ap bay kantite don nou resevwa, e an espès e an nati, epi n ap di men ki sa nou genyen la. Nou swete ekip teknik lan gentan ba nou devi an pou nou di men ki kote nou ye, men ki sa nou bezwen pou nou fini avèk konstriksyon kanal la. On ti mesaj pou tout Ayisyen? On ti mesaj pou tout Ayisyen pou m di nou, m damou. Kounye a, mwen m te toujou fyè ke m se Ayisyen. M te toujou kontan ke m te fèt sou tè de libète sa a. Men pa rapò a tout peripesi n ap pase, gen anpil Ayisyen ki te kòmanse pa kwè nan Ayiti, ki te kòmanse pa kwè nan Ayisyen. Mwen fyè kounye a, m wè nou tout fè yon sèl. Nou tout fè linite a, nou di nou pral rekonstwi peyi nou. Ke Ayisyen ki ann Ayiti, oubyen Ayisyen ki aletranje, nou di nou pwouve l ke n ka mete tèt nou ansanm. E lè n mete tèt nou ansanm, nou ka fè anpil bagay. Mwen vle ke chenn solidarite sa a, pa gen yon mayon ki kase ladan menm, paske fòs nou, se nan linyon nou ye, li ye. Nou gen anpil chantye devan nou, se pa yon kanal. E sitou nou wè, kanal la vin tounen yon fyèv nan peyi an. Tout moun ap pete kanal, tout kote ki gen rivyè, peyizan kòmanse deside pete kanal. M ap gade Vèrèt, yon kanal ki te kanpe depi sou prezidan Estime, m wè popilasyon an ak pikwa, ak pèl ap pete kanal. An nou kontinye pete kanal, an nou kontinye plante, awoze jaden pou nou bay tèt nou manje, pou nou mèt lakay nou, pou nou mèt vant nou. Mèsi.